Hello, bonswa, bonjou entènèt. Kòman nou ye? Nou anfòm? M espere ke nou anfòm avèk Jezi. Jodi 25 fevriye 2021 an, nou pote yon gwo aktyalite k ap pale anpil, k ap boulvèse Ayiti pou le moman kounye a. Avan nou kòmanse avèk aktyalite nou, n ap di mèsi a tout ansyen abòne m yo e mèsi a tout nouvo abòne m yo, mèsi avèk ou menm ki pral abòne avèk chanèl sa e mèsi avèk ou menm ki pran tan w pou gade videyo yo e ki pako abòne avèk chanèl sa. E trè byento ou pral abòne avèk chanèl sa, nou di w mèsi anpil, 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 anpil. Nou renmen w anpil, I love you. Kontinye pataje, kontinye abòne, kontinye fè zanmi w abòne avèk chanèl sa, kontinye pataje pou nou. Nou di w mèsi anpil. Jodi 25 fevriye 2021 an, gen yon gwo aktyalite k ap boulvèse Ayiti nan moman kounya, kote prizonye Kwadèboukè, prizon Kwadèboukè a kraze. Anpil prizonye sove, anpil prizonye pran bal e genyen polisye ki pran bal. Kesyon n ap poze, kòman fè se prizon Kwadèboukè a ki toujou la pou kraze e se la ki genyen gwo, gwo, gwo prizonye? Ann pran egzanp tankou Anèl Joseph, se la li nan prizon e pou le moman kounya pandan n ap pale a yo pako jwenn tras mesye sa, yo pako wè ki kote li pase, tandiske yo jwenn anpil prizonye kote yo te al fè refij yo nan yon lekòl kay mè tou pre prizon an. Yo pran yo, yo al avè yo. E se la tou, anpil ti machann t ap kouri, anpil ti machann nan t ap kouri, yo ranvwaye lekòl yo bonè paske te genyen gwo dega, te genyen gwo tire paske gen prizonye ki te dezabiye, anpil polisye epi yo te pran bal, yo te nan tire avèk polisye. Se la, genyen prizonye ki pran bal, gen prizonye ki mouri, epi gen polis ki pran bal, gen polis ki mouri, ki pèdi lavi yo nan moman sa. Nan moman n ap pale a, kesyon n ap poze, kòman fè se prizon Kwadèboukè a ki toujou kraze e se la ki genyen gwo prizonye? Se sa n ap pale, se kesyon sa anpil moun ap poze sou entènèt la, anpil moun ap fè pale de li, kòman fè se li menm ki toujou kraze? Lòt prizon yo pa janm kraze, men prizon Kwadèboukè a, se la gwo prizonye yo ye, se la ki toujou gen pwoblèm, se la ki toujou ap bay pwoblèm. Anèl sove, yo pako ka jwenn Anèl, tandiske yo jwenn lòt prizonye yo, kote gen ki ap mande kote pou yo ale, kote ki pou yo ale, paske yo pa konn kote pou yo ale, yo pa moun Pòtoprens, se rete, se nan prizon yo ye, yo oblije sove. Ban m di ou menm k ap gade videyo a, n ap di w abòne avèk chanèl la, paske gen anpil bagay nou pral pote pou ou, nou prale fè rechèch pou ou pou nou pote anpil, anpil, anpil bagay pou ou. Pa bliye abòne avèk chanèl la, pa bliye like, pataje. Nou renmen w anpil, anpil. Orevwa, a la pwochèn pou yon lòt videyo. N ap pote anpil, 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 anpil videyo sou chanèl la pou ou. N ap pote pou Anèl Joseph sove nan prizon, yo pa wè ki kote l fè, yo pako janm jwenn tras li. Ebyen, ret branche pou yon lòt videyo. Orevwa, a la pwochèn pou yon lòt videyo.